M jwenn nouvèl la wi. MK Motion, m aprann ke w resevwa katriyèm plak YouTube ou. Monchè, konpliman antanke reyalizatè e aktè an menm tan. E mwen Toto k di w sa. Konpliman, kontinye fè bagay frè m. Pow! Kounye a ou menm, ban m di w yon ti bagay. Ou menm a mari w nan, nou pran m pou egare? Sa vle di li pran l fin mete w nan kay la la, pou w vin siveye m? Ban m di w yon ti bagay. Ou wè telefòn mari m, m gen kontwòl sa. M vle fè w konn sa. Talè, talè, ou konnen m? M pa konnen w e m pa bezwen konnen w tou non. Ou wè mari m ti jwèt li mennen w vin jwe nan kay la la. M konnen l, paske ou wè telefòn li e mwen k kontwole sa. Ou wè m reponn tout. Dal gon aplikasyon, depi l pale m gen kontwòl tout sa l ap di yo. Sa vle di ti jwèt la m pa konprann. M pa konprann wi ou pa ka pale. Ban m di w yon ti bagay. M tande yo ba w non trankil, si m ou menm m ret trankil tande. Tande chak lè w vin la se mwen pou al chèche w, mwen lè w ap rele m ou pap jwenn mwen. Tann, e pa fòt mwen non madanm, se tèt la wi ki chaje konsa. A kisa l chaje konsa? Ah ou konnen pitit. N ap jere strès. Jan w bèl la ou gen strès la. Toujou konsa wi. Menm si w wè moun nan byen fre nan lari an, toujou gon pwoblèm k ap boulvèse l. Menm jan w lè w rele m ou di m ou gen bagay pou di m, ou gen bagay pou di m. Mwen menm m konnen kèk moun ou gen mouri, bagay sa yo wi mwen menm. Pito se yo te yon moun m te gen k mouri. Ou sonje m t ap eksplike w gen yon bo ti gason nan zòn nan ke m renmen anpil. Tout sa ke m fè pou l kapab wè sa, l pa janm wè sa, pa janm rive sou mwen. Ebyen pitit, zen an melanje. Men gen yon lòt ti patnè ki rele Wid, ki toujou ap koze ansanm avè m. Lòtrejou m kwaze l, k ap rakonte m ke ti gason an nan mawon. M tande swadizan ke l manje kouzen l, yon bagay konsa. Pitit bagay sa tèlman boulvèse lespri m, franchman. Talè, pandan se tan w ap di sa, lòtrejou la gen Konpa te vin lakay la. L ap eksplike m yon bagay konsa. Ou serye? Wi. Kòman l di w li rele? Ayman. Yon ti gason ki trè saj. M konn Ayman trè byen wi. M tèlman santi m fatige la. E mwen menm piti. Misye ap pale, l pale nan tèt mwen. Oh! Ey! Talè, pitit. An pasan, ou konnen pitit, nou nan lekòl la, nou nan rekreyasyon m bliye di w sa. Talè, sa k gen ankò? On rèv mwen fè yè swa. Ki rèv sa ankò sa yo? Wi sa gentan mete w konsa. Pitit ou sonje ti nèg m te di w m te kontre an? Sa vle di ti nèg, ti nèg sa la toujou? Oh! Ah konbyen fwa? Sa gen la? Ok pale, pale, pale. Yè swa m reve ti nèg la. Ou reve l? M reve l menm. E le pire, jan m wè kòmsi jan m te di w li te ye an reyalite a se pa konsa m wè l nan rèv la. Kòman sa? Kòmsi m wè li senpa, jan m wè l te kòmsi, jan m wè l te awogan an reyalite a se pa konsa m wè l nan rèv la. M wè kòmsi se yon moun swa nou pale, bagay sa yo, e menm wè n al nan pisin. N al nan pisin, ou bon ou konnen, sa k pi mal la, m wè nou kòmsi nou arive antre nan relasyon, nou fè bagay nan pisin nan wi. Nou fè bagay nan pisin nan. Yo! Talè, mwen poko fin di w. Ebyen Darly, se de Ayman sa m toujou ap pale w la wi. Sa vle di, depi dat w ap pale avè m lan, m pa janm konn si e de li w ap pale a non. E nou renmen konsa? Poko, pou di m se konpa m di w sa? Wi. M gen chans toujou. Poukisa? Pawòl konpa pa laverite. Antouka, m kwè ladan l wi mwen menm. Paske l toujou avèk Wid. Se li menm menm ki pou di Wid sa. Ebyen bon pawòl la pale. Sa l te vin chèche la a? Bon, li te vin la a, epi m di l antre, bagay sa yo, li di m li grangou, m chèche yon bagay ba l manje, men apre sa, m pa janm wè l non. Konpa te grangou. Ou konnen depi Konpa grangou, e li bezwen manje, bwat pawòl li pete. Monchè, menm lè Konpa renmen pale, gen de bagay li di w, m konnen li konn tout dosye zòn nan. M pa kwè bagay sa. Depi se Konpa ou di m ki di w sa, m pa kwè. Franchman, m pa kwè. M pa ka kwè bagay konsa. Jan ti gason sa saj. Se vre ke w ka renmen ti gason an. Tout sa ou tande de li ou pap kwè paske w renmen l. Ou konprann? Men, Konpa pap ban m manti. E se sèlman mwen li di sa. Nou fè bagay, ti nèg la tèlman saj nan rèv lan, nan rèv lan wi ti nèg m di w m te wè a. Ti nèg la tèlman saj. Yow, si l ta konsa an reyalite, fò m ta genyen l nan 2 pla men. Sa vle di konsa ou wè l nan rèv lan? Ou te deja renmen l machè. Non, tande, ah, pa fè sa. Ou te deja renmen l, pa fè sa. Veronica kite m pale. Mwen wè ti nèg la ou wè jan l te fè m nève. E se ou menm ki te di m al mande l padon. Yow, Epi ou gentan ap reve l. Jan m fè rèv la, jan m fè rèv la, sa pa ta ka pa domine m. Fò m jwenn li. M pa ka pa jwenn li. Fò m jwenn li e w ap ede m jwenn li. M ap ede w jwenn li? M pa gen pwoblèm pou m ede w. W ap ede m, m ap ede w. Ou konnen m pa gen pwoblèm, ma chère. W ap ede m chèche moun m renmen an tou? Pa m nan ap domine m, pa w la ap domine w. Youn ede lòt. Ann ale, sè m. Ou pa konn Konpa depi l grangou l pase yon kote, li jwenn manje, l ap pale tout pawòl. M konn sa l gen defo sa vre wi. Men, lè l ban m pawòl yo, se verite. Antouka, m pa kwè nan bagay sa. M te kwè wi, lè Wid te fin di m sa, men piske ou vin la ou di m se Konpa k di w sa, m pa kwè ankò paske Konpa li menm depi l grangou l pase yon kote, l ap depale. Antouka m ale wi cheri. Mwen pa kwè non li. Ou pa sonje m te di w sa? Men nan ka ou menm ba ou pa ban m pou m bwè menm. Ebyen ou pa t di m sa non. E lè w rive nan wout wa w ap rele m. Sa, m ale. Ebyen ok, m kontan wè w madanm. Dakò, yon lòt fwa. Lè w rive wa fè m konnen. Ok. Dakò cheri. Kounya la, se a renmen m te renmen konsa la? Tande koze mesye. Antouka pawòl pa bon. M pa vle. Ou mèt vin chita, m gen bagay pou m pale. Bon, kòm etan done ou gentan di m okouran de tout bagay, e efektivman mari w voye m la, se pou m vin sipèvize w. Kidonk, jan bagay la vire nan men m la, m oblije pa konn kisa pou m fè. M oblije negosye sa. E kòman n pral negosye sa la kounya? Bon. Chak lè mari w mande m kont, m sipoze di l men kijan kay la ye, men kisa k ap pase anndan kay la. Ah bon? Sa vle di, si w pa aksepte m anndan kay la la, m pa wè kòman m pral jere sa. E fòk nou negosye sa yon lòt fason. Wè mari m nan la, s on moun ki pa gen tan. Se yon nuit antre sòti, pi fò tan l se nan lari a l pase l. Wè l mennen w la, se pi gwo kado l te ka ofri w. Kòm ou la, m panse w ka pran m sèvis yon lòt jan. Tout sa l la ka fè yo, w ap ranplase yo pou li. Pa gen reflechi. Ann fè wout anndan. Ou konnen menn, yon patnè menn m jwenn ki chita la menn. M wè misye ap manje yon ti spageti la menn. Yon ti spageti de grenn de paman menn, pa menm byen akòde menm menn. M eseye tcheke misye menn, ou konnen m nan lari a m pap regle anyen menn. M pa konn si se paske pou misye kòmsi pa ban mwen nan spaghetti a menn. Poukwa misye di m djòl mwen santi menm? Djòl mwen santi wi papa. E sa misye di m menm? Yo, santi bouch mwen menn. Ou wè l santi menn. Yo, ban m di w yon bagay menn. Yo, santi bouch mwen menn. Vi an pa gen pwoblèm sa w ap eksplike m yo la menn. Oke? Ou pa eksplike bon bagay menn. Oh, ban m di w djòl mwen santi menn. Sa pa pwoblèm menn. Oh. Viv avè l menn, viv avè l. Viv avè l menn, bon m ap pran desepsyon pou li menn. Gad yon nèg vag menn. Oh. Ou wè jan w ap gade m nan la menn? Pito bouch mwen te santi l te santi menn. Pou pwoblèm m gen nan kò m la. Yo ou sonje patnè a ki te pran m al mete m travay lakay li an? Ya. Ou wè m pa t janm eksplike w rezon k fè m pa t ret lakay li? Sa k pase? Baz, ou sonje ti dam m te di w m te leve 1000 dola ameriken ba li, li te jete l Sendomeng nan? M kwè lè misye mennen m lakay li an menn, se fi a l prezante m kòm madanm ni. Fout. Fanm ou te fè gwòsè sakrifis sa kite ti kouzen w trepase pou li wi menn. Enben se manzè ki madanm misye. Tout lè m pat janm tande l al Sendomeng se yon lòt vakabon l pran, kounya y ap viv mwen menm m ap pase mizè. Epi ti kouzen w lan mouri. W ap swiv gason m. Tonnè kraze m lanmou pa fout egziste vre menn. An e kounya w wè lanmou pa egziste? Non lanmou pa fout egziste vre brother. Wè fanm sa? Bondye tande m. M ap fè l peye, m ap fè l peye m sa l fè a. Yo menn trankil, di m non, sa k pase? M mete w fè yon dyòb pou mwen. Sa tèt ou t ap travay oubyen avè m ou t ap travay? M mete w fè yon dyòb pou mwen, ou pa janm di m anyen. Sa k pase menm? Di m non. Kòm ou wè madanm nan nan kay la, pandan ti tan yo, ti jou ansanm avèk li yo, epi misyon an, di m, ban m yon ti esplikasyon menn. Se yon djòb m ba w fè menn. Monchè, pou m sensè avè w, ou konnen w mechan anpil. Kòman m mechan an? Poukisa w bay tèt ou pwoblèm konsa? M pa bay tèt mwen pwoblèm, m jis renmen madanm mwen, m vle konn madanm mwen pi byen, m peye w kòb okontrè, si m t ap, si m te mechan, m ta aji emosyonèlman, m chwazi peye w kòb mwen pou fè yon travay pou mwen kounye a, kòm ki, pa ki kritè w pase pou di m mechan? Ou gen yon siwo myèl nan men w konsa, yon siwo myèl si presye. Bon fout, m pran gòl. Sa vle di trankil, ou gentan manyen madanm mwen la? Non monchè, non monchè, e pa la m ye avè w, e pa la m ye avè w. Men sa m vle di w. Esplike m byen, atansyon pou misyon pa tounen enposib nan kò w. Non, non, men sa m vle di w. Madanm ou tèlman bon moun, m konsidere l kòm yon siwo myèl. Sa w panse de madanm ou an, an reyalite se pa sa l ye ditou non menn. Monchè, ou gen rezon. M konnen pye madanm mwen lou. Men se reyaksyon l te fè pandan ti eleman te parèt nan kay la k ban m pwoblèm. Paske trankil, m pran eleman an byen lwen nan lari. Eleman ap esplike m pwoblèm li, m te jwenn yon ti eleman. Ti eleman annik parèt bò machin nan, gon vapè k pase fò ta di se yon chen k mouri bò wout la. Lè m wè sa zanmi m, m oblije pran misye sèlman, men misye te gen volonte pou l te vin avèk ti eleman. E ou konn sa m pral fè menn? Pou m reyalize rèv sa, ou pral ede m. Kijan m ka ede w frè m? Baz, wè fanm ou te di m ki gen 50 000 dola? Ya, bèl fanm mwen an. M pral kot manzè avè w kounya la. Pa A plis B, m ap aranje tout bagay pou ou, pou w retounen avèk fanm nan. Ay man, si w panse se menm tenten ou pral fè m lòt bò a, ou mèt flank dèyè w la menn. Non menn, m p ap fè bagay. Dènyèman m mennen w kot madanm ou pèmèt menn. Ou di madanm mwen gen gwo fal, bouda madanm mwen tankou pinèz, brother. Si w konnen se menm tenten ou pral fè m, ou mèt tou ret la. M p ap fè bagay konsa monchè, m di w yon bagay m pral ede paske ou pral ede m tou. Ou wè si w tounen avèk fanm nan, kounya mwen menm m ap chanje mòd de vi. M ap gen bagay nan men m paske ou lè fanm nan ba w lajan w ap pataje l avè m. Pa vre? Kounya la menm lè m pral tounen kot fi an, l ap wè se yon lòt moun ki parèt sou li. Kounya tout sa m bezwen fè m ap ka fè l pi byen. Kot sa w pa ka konprann nan men m? M ap pale ansanm a misye, misye ap esplike m pwoblèm li, sa vle di yon moun tèt dwat. Misye annik wè madanm mwen, trankil. M pa konn si se lwa ki sa l ta ye, fò ta di yon nèg ki gen lwa bosou nan tèt li, zye l tounen lanvè, l transfòme, m bay misye yon dlo pou l bwè, l frape dlo a atè, epi madanm mwen menm, se kòmsi l gen yon tranbleman de tè k ap pase anndan l jan l ap vibre mèt la. Sa k te ban m pwoblèm ki fè w wè m oblije peye w pou mennen ankèt sa pou mwen. Men si w wè ou ka di m Madanm mwen bon, li bon vre paske m te konnen l bon deja. Kounye a plis bon pa w la sa fè madanm mwen bon bon. Alèz. Sa ka rive nèg ki te vini an, li pat senp menm. Nèg la gen dwa gen yon bagay sou li ki frape madanm ou. E pa manti vre non Trankil sa w di a fò m al panse a sa wi. Men Bondye pou mwen tou, m pat gentan leve men sou madanm nan. Ou t ap regrèt. M t ap regrèt anpil. Antouka zanmi m, mèsi anpil. Men, ou pa janm konnen. Zafè fanm se toujou mistè. Li gen dwa sispèk ou nan kay la. Se pou yon rezon, li gen dwa al dousman. Kontinye fè djòb la. M ap peye w, ou pa bezwen pè. Kontinye fè travay la. Mèsi ti baz. M ap rive kot madanm nan anlè a la, n ap pale tande. Enben m ret la wi. Ok, dakò. Ya. Ou serye frè m? Kèt mesye. Bon e pa mwen ki di w m pral fè yon bagay? Nou pral kot fi a kounya la menm. Ok? Ou di m w ap jere tout bagay pou mwen. M ap jere tout bagay. Ebyen ann ale non. Ebyen ann ale men devan. Sa k pase? Sa k Kouzen. pase? Kisa? Kouzen. Kouzen kisa menm? Kouzen. Kisa menm? Kouzen. Kisa menm? Kouzen. Ki kouzen kisa menm? Mwen anvi wè w pou yon dènye fwa. M anvi touche w pou yon dènye fwa. Mwen anvi w di m dènye pawòl la. Paske m pa t bò kote w nan moman lè w ta pral trepase. Si m te kapab, mwen t ap efase chemen lanmò. Yo, Ayman! Ki salopri sa menn? Sa k ap pase misye la menn? Apa m vin la avèk yon moun fou nan lari a menn? Yo menn, ou se yon psikopat menn! Fò m ta yon psikològ a misye menn! Ki salopri misye ap bay nan lari a la menn? Pale de tenten mesye. Yo menn, si se konsa menn, ou mèt ret la baz. Ou pa bezwen al kot Angel la avè m ankò tande frè. M ka jere afè m pou kont mwen. Pase jan m wè w la frè m, ou pral fè menm tenten an lòt bò a frè m. Mèsi frè m, m pral jere afè m pou kont mwen. Oh Veronica, sa w gen ou vin la w pa ka rele m? Sa k pase w pitit mwen? Veronica! Wi manman. Oh, mwen k fè w yon bagay? Sa w gen cheri? Limena sa yo a k ap ba w pwoblèm lekòl la? M tande se zanmi w. Manman kite tifi a trankil non. Oh, tout bagay son sayou son sayou, tifi a pa fè m anyen non. W ap bat mwen pou zanmi w non. Kisa w genyen? M gon bagay manman k ap domine m, ki vrèman ap domine m. Kisa l ye la cheri? Pale avèk manman w, avanse pou pale avèk manman w cheri. Ou konnen w pa gen lòt zanmi. Tout sa w gen se mwen pou esplike l. Kisa w genyen? Ou si ke w pa ban m pwoblèm pou sa? Ki pwoblèm m ta ba w cheri? Men bon kounye a manman w gen kòb. Se ouvè kò w cheri. Ouvè kò w. Kisa w genyen cheri? M te vle prepare avan m te di w sa, men. Kisa? Men sa tèlman ap domine m, li ban m pwoblèm, m oblije di w sa. Pale avèk manman w non, ou pa gen ni de ni twa zanmi, mwen m tande yon kesyon de Sayou, Sayou, ki zanmi w, se mwen ki zanmi w. Ah manman, m pa renmen lè w ap fè sa vre non manman. Veronica ou wè le jou map pale avèw pou Sayou wap rele sou mwen map fè w pèdi randevou. Eskize m manman. Pale avèk manman w cheri vire ou tankou zonbi. Ebyen map esplike w yon bagay ou chita la ou chita la nan Sayou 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 eske m di w tifi a ki fè m yon bagay m pa renmen w poutèt sa sèlman moun pa ka pale avè w menm depi map pale avè w ou pran yon lòt sijè. Veronica bese w lè wap pale ansanm avè m ok. E vre wi. Jolide a kite kay la deja m gon nè nan tèt mwen ki konn jan pou pale ansanm avè m. Pale a manman w cheri. On sèl pitit, on sèl manman. Ah manman, twòp bagay. Pale non cheri. Jan m di w la manman. Sa w gen cheri? M te vle prepare avan pou m te di w sa. Kisa? Sa w gen cheri? Gon bagay ki vrèman ap domine m. Kisa l ye? Lekòl ou pe, sa w gen cheri? M gon ti nèg mwen renmen, Men. Yon bòn nouvèl, cheri. Ou pap ban m pwoblèm pou sa? Mwen menm, mwen te di w te sipoze gentan gen yon moun nan vi w, cheri, m pral ba w pwoblèm. M pa ka ba w pwoblèm. Lè w rive pou renmen, renmen, cheri. Men li yon ti jan konplike. Sa l ye la? Li gen lòt fi? Ah manman, tout bagay ou menm menm menm. Ebyen kisa l ye cheri? Se pa sa li. Kòmsi m poko vrèman rankontre avèk li. Bon w renmen l? Wi, m annik pase m wè jenòm nan chita epi m renmen l. Men m pa janm wè avè l depi lè a non. Kote l? Ou pa konn kay li, fanmi l? M pa menm gentan pale avè l. Bon m tou bon sa w pa reponn. Epi, e pa e menm jan w ye, menm ti rad la k sou ou. E nan lari w ye? Pale avè m non, si w reponn, m ba w kòb pou achte lòt rad. Chat pran lang ou, ou pa ka reponn nan. Non pa m se Saya. Ou konnen, mwen fè yon rèv, m anvi eksplike w li, silvouplè reponn mwen. Fè erè cheri ou te sipoze gentan pran nimewo l depi w renmen moun nan cheri ou pa kite lanmou l rive depi w renmen moun nan cheri se rive sou li. Ou pa pran kont manman w non menm tifi sa. Wi. Ebyen sa wap fè kote w te wè l la lè w sot lekòl pa pase a sa yo non toujou kontinye pase pou kò w. Non, m toujou pase, m pa janm wè l non. M pa janm wè l ankò depi lè a manman. Men Bondye ka voye l sou ou tou. Ou wè si w kontinye pase ansanm avè l lè w ap mache, ou toujou kontinye pase nan zòn nan ansanm avè Sayou, Sayou ka gentan vole sou li avan w. Ah manman! Non cheri, se yon konsèy m ap ba w. Kè a. Manman, poukisa l fè w? Se yon konsèy m ap ba w cheri. Ou menm, w ap kite lanmou an drive, li menm li gendwa pa kite lanmou pa l la drive l tou vole sou ti gason an. Ok, depi w reponn m ap ba w kòb. Ah, pitit, si w ta konn ki rèv mwen fè. Men, m reve m wè kòmsi. Reponn non. Ou pa gade m menm. Poukisa w pa. Ou bèbè? Ou gen pwoblèm? Jan m di la pitit, rèv mwen fè a se kòmsi m reve mwen menm ansanm avè w, e kòmsi m wè w tèlman saj ansanm avè m, aa, m ap pale avè w ou pa reponn mwen, poukisa w fè sa? Lòt jou lè m te kontan ansanm avè w la w te pale byen pwòp, kounye a w gentan pa ka pale? M ap tann ou. Manman menm pwoblèm m gen an sa wi gen menm pwoblèm nan tou wi. Sa pase. Li gon moun li renmen tou li pa janm wèl. Sa m te ka di w cheri, lè w ap pase bò ti nèg la, kote w te konn wè l la toujou pase, pa pase a sa yo. Ah manman, m pa bouch, manman m pa Non. m pa renmen w di w, m pa renmen sa. Chak lè m ap pale avè w, gade m ap pale w de pwoblèm ou chita la sa yo, sa yo, Veronica, ou menm pwoblèm m gen ansanm avè w kite lanmou pa w la ap rive. Ou te gentan wè ti nèg la epi w t al kote l pran nimewo l. Ou te fè m malonèt. Anndan. Ou pa pran kot manman w menm. Ebyen m ap tann ou anndan. Madanm sa ou pa ka di l anyen, tout sa w di l li vire. Eyy! Pale avè m, poukisa w fè sa? Kouzen. Kouzen. Oh. Kouzen. Ou menm ankò kouzen. Oh oh, kòman kouzen an? Kouzen. Kouzen. Men kote moun la ap rele kouzen an? E pa ti nèg sa fou? Eyy! Ou menm ankò? Kite m viv, kite m an repo m! Ayman, le psychopathe.